Sezon taks la prèske rive. Se poutèt sa m pran on ti tan pou m raple nou ke gen 5 tip lajan lè ou resevwa yo, ou pa genyen ni pou rapòte yo lè w ap fil taks ou, ni peye taks sou yo, ni mete yo nan revni w pou ane a. Li pa ilegal, li ekri nwa sou blan nan dokiman IRS, nou prale nan detay yo youn apre lòt. Pa bliye pataje videyo sa avèk on fanmi, on zanmi ki ka bezwen konnen enfòmasyon sa, abòne ak paj la e ekri nou oubyen rele nou si ou ta vle pran on randevou pou nou ede w ranpli taks ou pou ane 2025 la. An nou pale de premye kategori a. Si ou se benefisyè on plan asirans vi, gen yon manm nan fanmi an ki mouri, li kite yon lajan pou ou, lè w ap leve lamama sa a, li te mèt te 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, ou pa genyen pou w deklare li nan revni ou lè w ap fil taks ou, ou pa genyen pou w peye taks sou li. Dezyèm kategori an li menm se lajan child support. Ke w se fanm, ke w se gason, depi w ap resevwa lajan child support, ou pa genyen pou ou deklare l kòm revni w. Se yon lajan ki pa taksab. Twazyèm nan se personal injury settlements. Ann di ou fè yon aksidan, yo peye ou on lajan, on konpansasyon pou soufrans ou andire apre aksidan sa a, ou pa genyen pou w deklare li bay IRS paske li antre nan kategori personal injury settlements. Katriyèm nan se kado. Lè ou resevwa yon lajan, yon moun fè w kado, 18 mil, 20 mil, 50 mil, 30 mil, kèlkeswa montan an, ou pa genyen obligasyon pou ou deklare li lè w ap fil taks ou. Sèlman moun ki ba ou lajan sa a, se li menm ki ap nan anpil rakonte si li ta ba ou plis ke 18 mil dola. Paske apati de 18 mil e plis, moun sa a li bezwen soumèt anpil prèv pou montre ki kote lajan sa soti e poukisa li fè w kado lajan sa. Men ou menm, ou p ap genyen pou rapòte anyen bay IRS. Senkyèm nan li menm se youn nan kategori ki trè popilè, sitou bò kote pa nou menm Ayisyen. Se lajan sòl. Lè ou antre nan sòl ou, ou peye l chak semèn, chak 2 semèn, chak mwa. Lè w vin touche lajan sòl ou, ou pa genyen obligasyon pou w rapòte li lè w ap fil taks ou pou ane a, kèlkeswa montan li ta ye a.